Ou menm k ap swiv show sa, ou mèt inbox kote kit ou te nan YouTube, kit ou te sou Instagram, Facebook, inbox, oswa rele kenenpòt nimewo ki atache ansanm avè l, n ap fè sa yo rele pou yon free credit analysis. Kisa ki free credit analysis lan? N ap fè l gratis. Gratis. Sa l ye, se make sure ke ou konn kisa k nan kredi w. Si w konn kisa k nan kredi w, ou, depi w rive nan dilè a pou w achte yon machin, ou de, anvan w menm ale menm, ou gentan konnen w ap kalifye. Ou pa bezwen aplike pou yon kredi kat si w pa konnen w ap kalifye. Gen sa yo rele the hard inquiries, yo rete nan kredi w pou 2 zan. Yon late payment rete nan kredi w pou 7 an. Yon collection rete pou 7 an. Yon charge off rete pou 7 an. Gen sa yo rele bankruptcy al rete nan kredi w pou 10 an. So, sa ou bezwen konnen yo. So, make sure ke ou pa kite antre nan, ou pa kite tèt ou tonbe nan tou sa yo. N ap fè yon free credit analysis pou nou make sure pou wè ki kote w ye, kisa k sipoze soti nan kredi a, kisa ou sipoze mete pou ka gen yon strong profile. Talè a m te repete l, fò di profile la gen fòs. Pa senpleman ke ou gen yon kredi 700, li ka 700. Si l pa gen pra, otomatikman ke, hey, ou just gen yon bèl pafen, ou gen yon bèl boutèy pafen, but ki pa gen bon sant. Ou gen sa yo rele international skill, pou gen yon skill ki entènasyonal. Kit yo depòte w jodi a, ou menm ke, m te ka di ke nan moman ke k ap fè actual, bagay k ap fè bèl show aktyèlite deyò a kounye a la se depòtasyon avèk Donald Trump. Se ke pou pa gen kè sote, ki nenpòt kote ou ye nan mond lan, pou gen moun k ap travay pou ou. Ou ka travay, ou ka fè sèvis, ou ka vann yon sèvis. Gen anpil nan nou, nou gen skill, nou pè pale, nou pè eksplwate yo, oswa ke nou pè moun, pa gen sa ditou. Andedan A1Q, ou ka wè nou menm kounye a, but nou se yon big team. Koz kisa l ye, pifò moun k ap travay pou nou nan A1Q, se nan entènasyonal la ke yo ye, nan lòt peyi. Gen anpil moun isit Ozetazini, but konsa nou gen anpil moun nan lòt peyi k ap ede nou, k ap ede nou fè sa n ap fè a. Epi lakay nou ki dezèdtan senpleman avèk Ozetazini, nou pa gen skill, tout sa nou, paske ke ou te leve, ou tande, like, se pou fè yon seri de pwofesyon, pa gen ankenn anyen ansanm avè yo. But kounye a, chèche ki talan Bondye ba ou, li ka chante ou konn chante. E pafwa tou se pa skill non. Pafwa nou pa gen self confidence lan tou paske piske nou vin pa kwè nan tèt nou, skill nou gen an nou pa ka devwale an fèt. Li ka se abiye ou konn abiye. Menm jan m di w, ka e manje ou konn fè. So kounye a fò w ka bèt sou tèt ou. An palan de tèt, bèt sou tèt ou, fò w ka kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou, e sa se yon skill li ye. So nou menm andedan A1Q, nou teach sa yo rele skill. So, anpil enfòmasyon nou yo, yo vrèman, yo vrèman, vrèman gratis. But nou di w sa k pi enpòtan an, nou pa menm bezwen pale de biznis. Si nou pa bezwen pale de achte kay, nou pa bezwen pale de ankenn anyen si nou pa konprann kisa k kredi a dabò. E pa senpleman ke ou just, ou gen yon senp kredi kat, ou peye l alè, epi menm jan Coach Darryl gen yon bagay li toujou di w, understand the basic. Understand the basic, Si w pa konprann basic la, si w pa konprann prensipal la, vrèman ke w ap fè erè. Premyeman, m di nou isit, guys, pou achte yon kay isit, m te ka di andedan A1Q, nou make sure nou fè tout fòmasyon sa yo pou ou, ke nou pral pati nan, nou pral pase nan pati sa. So, premye, basic la se kredi a dabò. Nou, otomatikman, ke ou rele nou, premye sa nou fè, nou di w ann fè yon kredi analysis pou nou wè kote ou ye. Rèv ou se make sure ke ou byen viv avèk fanmiy ou, but sèl, ou pa, yon lòt bagay ankò, moun yo panse ke ou bezwen kòb. Non, ou pa bezwen kòb pou viv Ozetazini. Ou senp ti djòb ke ou genyen an, ou just bezwen disiplin avèk yon kredi 700 or higher. But kisa l bezwen? Pandan kredi a 700, fò profile la strong. Fò kredi a gen pra sou li. So, nan tèm sa, m te ka di w sa k fè, lè w wè nou rive nan pati kredi a, nou ka enèji Kostrajil chanje. Koz rezon ke, koz m konn kisa kredi fè pou mwen. M chanje tout lavi fanmi mwen avèk koz de kredi. Mwen, m te ka di ke, m pa, nan mouvman Biden nan, m pa kwè gen yon moun isit ki beni plis pase m ladan l. But m pa t ap ka fè l without credit. M gen plizyè property, but nou pa pral pale de sa, m pa t ap ka fè l san property. Pou m chita sou tab sa m ap pale avè nou jodi a la, it's credit. Everything is move on credit. The whole thing is, se make sure ke nou gen sa yo rele prensipal la, nou menm k ap swiv. Make sure ke nou gen understand the basic. Make sure ke se yon loan li ye, lè w prete lajan moun yo, ou peye l back alè. Gen sa yo rele minimum payment, gen sa yo rele. Epi tou, n ap di moun yo tou, lè n ap pale de kredi, nou pa pale de move kredi. N ap pale de good kredi. Good kredi nan ki sans? Pa senpleman prete lajan pou nou abiye, men si w ap al prete lajan, se itilize l pou fè biznis, biznis lan ka ba w lajan pou peye dèt lan back. Gen anpil moun ki ta renmen pran dèt, men yo ta renmen dèt lan, se kòmsi se pou yo ka montre. Non. But ou ka pran yon dèt, malgre se yon dèt li ye, ou itilize dèt lan, si w itilize l byen, ou ka repeye dèt sa avèk pwofi ou fè sou lajan ke w prete a. Kòrèk. Sa ka fè, men pou w jwenn access avèk fund, w ap. Alright, bonswa tout moun, kòman nou ye? Ansanm avè nou jodi a nou gen.